Se lè m santi on bagay ap antre nan dèyè m, epi m voup m pantan. Ti Jazo! E masisi wi frè m. Masisi. E masisi an wi frè m. Pa kipe yo. E masisi wi frè m. M gon zanmi m ki vo ki gon zanmi l ki gon pwoblèm, misye pa gen kote pou l dòmi. Men nou konnen Sendomeng, anpil moun souvan e nan yon kay pou kont yo. Epi se konsa, m gon zanmi m ki rele m, li di m èske m ka bay, èske m ka fè l yon favè pou m fè yon zanmi m, yon zanmi l fè 2 semèn lakay mwen. Nan, m di misye pa gen pwoblèm. Depi w konn moun nan, il suffit ke w konn moun nan, donk m pa gen pyès pwoblèm pou m kite misye fè tan 2 semèn nan. Epi se konsa, men m gen yon sèl kabann, kay la se yon sèl chanm li ye tou avèk yon sal. Epi mwen menm a misye nou dòmi sou kabann nan ansanm. E ki pa pwoblèm ditou. Men, pandan m kouche yon jou swa, pandan m kouche avèk misye sou kabann nan konsa. Mon Dieu! Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Men nou toujou dòmi tèt antye. Kote ke lè n ap dòmi, yon tèt anlè, yon tèt anba. Epi se konsa, yon jou, li te kapab nan anviwon 3 zè nan maten. Men nou gon sèl dra nou kouvri. Pandan ke mwen kouche konsa, m ap dòmi, m santi ke gon bagay k ap fwote nan po dèyè m, men m di, o, kisa sa ye? Woy! Woy, m pa t tande sa! Sa sa vle di? Epi, m di, ban m swiv pou m wè. Paske pandan ke bagay la ap fwote nan po dèyè m nan, epi m rilaks, epi m di konsa, ban m swiv toujou. Ou wè m pran w la? Petèt misye, petèt se nan dòmi l ye. Men misye toujou dòmi dèyè do, pa dèyè. Se mwen ki devan, malgre nou dòmi tèt antye. Epi, lè m santi sa, m santi mouvman ap fèt. Mouvman ap fèt. M santi sa m santi k ap fwote nan po dèyè m nan, m santi l ap chèche direksyon. Ok? M santi sa k ap fèt la, l ap chèche direksyon, l ap chèche espas pou l antre. Mezanmi! Nono gade yon sezisman! Ok? L ap chèche espas pou l antre. Pou moun ki gran timoun yo, nou kapab rive konprann sa a. M santi se espas l ap chèche. M di, m ap swiv toujou. Pou mwen menm, m di, misye petèt nan dòmi, e dòmi l dòmi mal. M nan bounda nou. M nan langèt nou. M nan krèk nou. M nan zo koko kalangyèt manman. L ap chèche direksyon, l ap chèche direksyon. Pandan l ap chèche direksyon, epi m di, ban m swiv toujou. Epi m santi ke la, se pa moun ki nan aksyon sa, se pa aksyon moun k ap dòmi toujou. Epi se konsa, bagay sa tèlman plezan. Epi se konsa, lè m pap, m kenbe kòk misye. Epi m fouk m chita. Afè misye nan men m, epi lè m chita, m gade misye. M di, sa k pase? Sa k pase brother? Kòman, ki mòd aksyon sa? Ki sa k pase w? Ki entansyon w menn? Alò, al mande yo. Mande yo, ou gen kontak avè yo pi byen, se ou se fanmi, kouman? E pa nan bagay la ou ye 7 grenn.